Aktyèlman nou o nivo de But Bwaye. Sa se yon legliz kote lapolis vini li menm li fèmen l. Nou konnen ke leta te mete entèdiksyon a tout legliz pou yo te fonksyone. Aktyèlman nou o nivo de But Bwaye. N ap gade legliz de Dieu de la Pentecôte kote leta li menm li fè entèvansyon. Yo deside fèmen asanble sa e yo fè tout moun ale. Nou konnen kòman kowonaviris sa li menm l ap fè raj, l ap fè aktyalite. N ap gade la, sa se machin yo, polisye yo, tout moun ki la. Maten an yo fè yo ale. Nou wè leta li menm li pran dè mezi ki trè strik sou sa. N ap gade legliz la, sa se leta ki vini yo mete fen avèk aktivite sa kounya. Avèk kil maten an, nou kapab wè leta fèmen legliz lan kounya la menm. Se konsa sa ye o nivo de But Bwaye nan legliz de Dieu de la Pentecôte. E leta li menm li fèmen legliz lan kounya, polisye yo vini yo fè entèvansyon. Aktyèlman nou o nivo de But Bwaye. Sa se yon legliz kote lapolis vini li menm li fèmen l. Nou konnen ke leta te mete entèdiksyon a tout legliz pou yo te fonksyone. Aktyèlman nou o nivo de But Bwaye. N ap gade legliz de Dieu de la Pentecôte kote leta li menm li fè entèvansyon. Yo deside fèmen asanble sa e yo fè tout moun ale. Nou konnen kòman kowonaviris sa li menm l ap fè raj, l ap fè aktyalite. N ap gade la, sa se machin yo, polisye yo, tout moun ki la. Maten an yo fè yo ale. Nou wè leta li menm li pran dè mezi ki trè strik sou sa. N ap gade legliz la, sa se leta ki vini yo mete fen avèk aktivite sa kounya. Avèk kil maten an, nou kapab wè leta fèmen legliz lan kounya la menm. Se konsa sa ye o nivo de But Bwaye nan legliz de Dieu de la Pentecôte. E leta li menm li fèmen legliz lan kounya, polisye yo vini yo fè entèvansyon.